E la ke premye kay mwen te ye. Ou wè legliz la? Ou wè legliz la kraze? E lan, li te jis anndan zile. Legliz sa anndan zile li te ye. Zile a te jis lòt bò. E gwo lanmè k manje legliz la konsa. Legliz la vin tonbe la. Tout sa e kay ki te ye. Kay ou wè k anba yo, e tout anwo isi a yo te ye. Anba te rete vid. E kay nou vin rache bò isi a n al mete anba. Tout sa yo menm. Ou wè zile a te jis anlè kote ou wè lanm sa yo ap brize a. Jis la wi? Wi. E la zile a te ye. A yo konnen depi t ap manje, t ap manje. Yo tranblemanntè a vin kòm pase anba lanmè a. Vin kòm raboure l, wòch ki pou ta kenbe lanm lan yo. Pou lanm lan yo pa antre. Ou wè? E bò legliz la antoure yo. Yo antoure yo bò legliz la la. Wè? Kay ki te gen. Ki la mezi. La e te kòm yon mang ki te la wi anlè la. Yon mang ki te la. Se rache pye koko yo, te pran tout pye koko yo tout la wi. Yon mang ki te anlè a la wi. Atò mayi yo te konn fè, fè patat anlè a. Wi. Kounye a la e anba zile. Tout moun anba zile a te ye. Kay ou wè k anwo isi a yo, yo rache yo mete yo bò lanmè a la. A vle di yo di yo pa pral anba zile. Yo pran yo mete yo tou pre lanmè a, ou wè, ou wè, ou wè tan pase, tan pase l kraze yon valè. Tan pase l kraze yon valè. Kay mwen e la l te ye, kay mwen te la, m vin rache l lanmè a gentan vin antre ladan. On valè kay ki te la. Te gen yon pye kokoye la. Lanmè a pran pye kokoye a. Li pran kay mwen an. M vin rache l. M al mete l anba zile, bò pis la. A vle di e la. A vle di tout moun sa yo pa te pran kouri la non. Kay kraze sa yo. Yo di anba zile kote fè nwa. Kounye a yo bezwen vin anba zile la, pa gen anplasman. Yo pa vin ankò monchè. Ban m di w non, men kijan moun pran tè sou zile a? Èske depi w annik vini, yo di nou kote ou fè kay ou? Non, moun ki sou zile a, vle di ou pa rete nan zile a, men e pa tout de jan de moun, men depi ou te konn fonksyone nan zile a deja. Ou ka annik parèt, ou bezwen yon ti kote, ou vin ou pran yon ti kote ou fè kay ou. A vle di e pa Ilet Abre, Ilet Abre menm achte pou achte. Achte pou achte tè. Nan men kilès? A vle di ou achte tè. A vle di si moun nan te gen anplasman la. Moun nan te gen anplasman, anplasman bò lakay li, li fè anplasman l. Kounye a li vann, li vann ba ou. Ou konprann wi, lè l ap pran, li pran laj. Wi, li pran laj. Kounye a la, ou bezwen moute kay ou, li vann yon bout anplasman ba ou. Yon bout anplasman, e 6000, 5000, 4000 wi. Epi tan Kalo pa gen sa? Ilet Abre. Kalo pa gen sa. Kalo depi moun nan bezwen fè kay li, ou vini ou. E pa t gen dwa gen sa non, moun nan menm ki bay la, e se achte l achte l li menm. Non, e pa achte l achte l. A ben non, a ben. E pa achte l achte l. Pa t gen dwa gen sa non. Moun nan la depi ou wè ou annik vin la, a vle di ou gentan gen pitit sou zile a la, ou ka moute kay ou. Ok, ok. Ou ka moute kay ou. Kounye a la, mwen menm la, si m vle la, m ka vini m vin sou zile a la? Oh, si ou bon, bon, lan lè ou gen dwa vini ou fè de twa jou, lan de twa jou ou fè de twa jou, apre sa ou vle moute kay ou, ou vini moute kay ou. Ok. Ou moute kay ou. Konbyen tan ou deja ap viv sou zile a la? Sou zile a? M gen 5 an sou zile a la. Men, kòman, èske ou konnen istwa zile a? Kòman la te vin fè abite konsa? A vle di, moun ki vin abite zile a te vin fèt konsa. Moun ki vini sot Bedimèl, sot Bedimèl, moun ki sot Senlwi, moun ki sot tout kote. Yo vini, yo vin fè pèch la, yo wè zile a, kòman yo ap dewoule lan pèch la. Yo tou rete. Yo tou rete. Sa k fè pitit sou tè a. Pakèt gwo vye gason yo fè sou tè a la tou. Tout e marami yo ye la. Marami Brezil. Yo vin wè la bon pou yo. Wi. E zile a k voye yo ale. Paske moun k ap fè danre o zile a, moun yo travay o zile a, yo voye pitit yo pati. Ou wè pis sa ou wè k ap fèt anba, e timoun zile a k fèt o zile a. Ki al Miami ki voye fè pis la. Yo di pou vakans chak moun yo pa ka al pase karèm lòt kote. Zile a yon bon ti zile yo fè pis la. Tèt ansanm, yeah man. Wi. A vle di yo bay non Kalo an aksyon. Kounye a la, e poukisa yo te vin rele zile a Kayalo? Èske depi l vini e konsa l te toujou rele? Wi, depi l vini e konsa yo toujou ba l non, Kayalo. Men ou pa konn ide de konbyen moun ki ap viv sou zile a? Non. Pa konn konbyen. Si m di w m konte, sou zile a, Ayisyen an konn di w lè yo poze w yon kesyon nan istwa, fò w reponn li. Yo di w e de moun k ap viv sou zile. Paske mwen menm m pa ka konte ki konbyen moun. Ok, so kounya kite m fè yon tour de zile an kote ke m kapab rankontre plis moun epi gade kijan ke zile an fonksyone e yo òganize. M ap fè konsa avè l, m ap fè konsa avè l, m ap fè konsa avè l, m ap fè S, M. Konprann? Di m ap fè lago avè w la. Di mwen m pèdi. Ou pèdi man. Mwen konprann mande. Mwen konprann non. Yon nouvèl liz non. La e lakay ou? Oh, manman m. E lakay ou pral la ti rasta? Eh. Ban m mouri, papa. Non, lakay mwen, m kite l deyò mwen. M se lè li pral. Men kay mwen. Nèg yo ap monte zile a la, kraze. Se m konn vin nan espas la, vin jwe boul. Depi nan jounen 2014. Ya, te gen kaka, epòk sa. Ah, ou te konn vin la? Wi. Ou te konn jwe? Wi, an 2014, vin nan jounen lekòl mwen la menm. Bèl bagay, men. Ap jwe ak tout ti mesye Kalo yo, men. Kounya tè an kraze, men. Oh, la e legliz la? Nan, sa kraze. Kòman nou fè pou nou bwè dlo sou zile a? Nou fouye pi. Nou fouye sab la. Lè w fouye sab la, ou jwenn yon dlo dou anba l. Ou va konprann. Oh. E. Se menm jan. Se menm jan. Mwen goute bwè mwen. E bwè. Ba bwè dan ti bagay. Bon bagay. Li pi bon ke Li pa sale? Wi, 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 wi. Li pa sale? Non, non, pa sale, non. Pa sale, non. M sezi yon bagay konsa. M ap goute, aprè fè m ban m. Byen dou, wi. Ti bagay ankò. Ay. Yon ti bagay pou li, genlè l te swaf. Byen sab. Depi w bwè nan dlo sa, ou p ap janm rete non. Byen dou, wi. Ay, epi dlo a bèl tou, wi. Goute bwè, brother. Nou, yon dlo pou nou bwè. Bwè dlo kalo, yon bagay ki fasil, non. E nou pa vin souvan. Oh. Bon, non, go, bwè. Dlo devan fè de, tiyo devan kay Esther a. Ou konn devan tiyo devan kay Esther a? Pou la premyè fwa m ap bwè dlo kalo. Wi, wi, wi. Good, man. Sa di li pa sale? Non, li pa sale. Ban m goute l. Ban m goute l, ban m goute l, ban m goute l. Non, non, non. Pa menm sa. Non, mal, non, fè m mal, men. Jan w te fè l la. Yeah. Bon ti bagay ba misye, cheri. Bon ti bagay. Wi. Pou l goute l, pou l wè. Nan mitan zile sa, pou l wè yon bagay, lanmè pase. E vre, lanmè ta pase lave tout la, epi ou fre dlo a vin bon dlo. Ah ouais? Ou pral antre anndan legliz sa la, men. Ou pral gade sa k ap fèt la. Tan kraze l menm. Kilè l kraze la? Mwen te la, yo pa ka bay anyen pou yo. Kilè l kraze la? Mwen te, kilè l kraze? Tan kraze l lanmè a. Beril lan dènye tan an la? Yeah. Mwen te la, mwen te la, mwen te. Ey yo, pa pran risk monchè, pa bezwen. Se la pou m vin wi, di mesye. Mwen gen la fwe. Ay, anba tè yo, net pou tout sa yo, yo pa ka tonbe non. Sa. Fè pridan, hein, pa sa menm. Pa tonbe sou mwen. Non, li pa gen dwa pou Kounya la Bondye kase kou l la, l pral jwe Ya. Ya. Bondye kase kou l, li pral jwe dja. Nan bò sa nou benyen la, e la ki plaj nou? Non, hein, bò isi mwen. Tout kote a tou men. Mwen la pi bèl. Non. M ap gen nenpòt 20 tan depi m ap viv sou zile a la. Nenpòt 20 tan, nou fè 3 timoun sou zile a la. Nou fè 3 timoun sou zile a. Zile nou te sou li, li pa t, lanmè pa t pran l konsa, li te yon gran zile. Detanzantan, lanmè ap pran yon ti bagay, yon ti bagay, jistan ou wè l eta a. Men yon gran zile l te ye, menm jan a Île-à-Vache, yon gran zile wi l te ye. Wi. Île-à-Vache gen tèt mòn, men li pa gen tèt mòn li menm, men l te yon gwo zile. Men èske nou pa pè kòmsi pou ke la, li ta vin kraze plis tou sa? Non, a vle di, si l vin kraze plis, nou oblije nou pral nan peyi. N ap kite. Depi 20 an sa la, se nan kay sa ye la, nou te toujou ye nan anplasman sa? Non, a vle di, lanmè te vin pran l. Kay mwen te ye premye fwa, lanmè vin pran l. Kounye a m vin rache l, m vin mete l la. Kounye a, e pa don tan la, lanmè antre anndan l toujou. Lanmè a te antre tout anndan sa la. E kounye a la, ou ka jwenn yon ti espas ou antre anndan la. Ou ka fè nou fè yon ti vizite? Wi, ou ka antre. Vin avè nou kanpe. Ou wè tout sab sa yo, tout sab sa yo, tout sa anndan l. Ok. E kounye a, telezi sa yo la, tout te kraze. Sa yo la. Tout te kraze nèt, wi. Lanmè, men kote lanmè rive, tout la. Ou wè varèch yo, tout se lanmè a, wi, k antre. Nou te gen bagay pou n fè dife, kizin, bagay, tout kraze. Kounye a nou blije anndan kay nou pa ka pran solèy la. Anndan kay nou fè manje a kounye a? Kidonk, nou konbyen k ap viv nan kay la la? Ou mèt vini wi. Sa vle di nenpòt nou 10 wi. Sa vle di nou te gentan voye yon valè ale. Poutan nou te gentan voye ale. Nenpòt 10 k ap viv nan chanm sa? Wi. Kidonk, yon kabann, nou gen 2 kabann. Wi. Sa se yon chanm, kidonk nou gen 2 chanm. Wi, 2 chanm. Atansyon, eskize m pou lafimen. Ya, pa pwoblèm, non, pa pwoblèm, non, se o e la nou fè manje nou. Ki manje n ap prepare jodi a la? Ay, veritab. N ap fè yon veritab avèk sa nou pral manje l. Bon, nou pa gen vyann. Sa yon ti lanbi depi yè. M ba tifi a al kase l, li pa tèlman. Ah, w ap fè yon ti lanbi jodi a? Ah, oh. Bebe? Nou pa gen pwason. Bebe? Ay pitit ou toujou? Wi, ay pitit pitit ou. Ah, pitit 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 ou. Ou fè pitit ou zile a, fè pitit ou zile a. Sa tou, wi. Nou fè pitit ou zile a, nou fè pitit pitit ou zile a. Oh! Bebe. Tèt chaje. Ah, ok. Kidonk, ah, nou gen pano pou kouran nou. Wi, nou gen pano, sa vle di pou m chaje. M chaje batri sa. Sa vle di, e avè l l al nan lanmè lè konsa. Ah, l al nan lanmè avè batri a tou? Wi. E avè l l al nan lanmè. Ah, ok, ok, ok. Ok. M kontan, wi. Ah, kidonk nou gen 3 kabann pou 10 moun nan. Kidonk gen moun ki dòmi atè tou? Non, gen ki dòmi atè. Wi. Dòmi atè. Sa vle di yo pa ko fin moute, non. Ou konnen pwoblèm tan. Ay, yo fè n fè l la pou y apiye kò yo. Ah, ok, ok. N ap degaje nou la, wi. Men chak kilè ou, nan ki zòn ou soti ou menm pou vin la? M soti Bedinèl. Ah, Bedinèl. Ah, ni mari w la tou soti Bedinèl? Wi. Ah, chak lè n al Bedinèl la? Sa vle di lè mwa desanm nou desann. Sa vle di lè n gon pwoblèm tou nou desann. Ou pa konprann? Tranblemanntè te kraze kay nou. Nou te desann. Nou gen kay atè tou. Tranblemanntè kraze. A nou jou la, kenbe timoun nan, kenbe timoun nan. A nou jou la, nou pa ko fè anyen nan kay la la. Sa e pitit pitit ou? Wi. Ah, ok. Men pou lopital, tankou lè ke moun gen pwoblèm, kòman nou fè? Sa vle di lè n gen yon maladi, nou kouri Île-à-Vache, nou kouri Okay. Ah, ok, lè n gen maladi nou. Men, yon bagay, si yon moun mouri sou zile a, kisa nou, kòman nou jere sa? N al Granntè avè l. Ah, n al nan simityè Granntè. Ou pa ka antere moun sou zile a paske dlo a e li w ap bwè. Ah, ok, ok, ok. E dlo zile a nou bwè. Ah, e dlo zile a, kòman nou fè pou nou bwè dlo sou zile a? Nou fouye pi. Nou fouye sab la. Lè w fouye sab la, ou jwenn yon dlo dou anba l. Ou va konprann. Men pou kounye a la, nou p ap ka jwenn dlo a. E lanmè a antre la. Men gen kèk kote lanmè a pa fin antre. Nou jwenn yon ti dlo pou n sove lavi n. Menm dlo n pa gen la pou n benyen. Oh. Lanmè a. Sa e pitit ou? E pitit mwen. Kòman ou rele ma fille? Wedna. Wedna. Ki laj ou? 9 an. 9 an. Ou di w konn laj ou? Ou pa konn laj ou? 7 an. 7 an ou gen. Poko, men pou lekòl timoun yo, kòman nou fè? Gen lekòl isi a, li menm e lekòl, e isi a l lekòl. Ah, gen lekòl isi a. Nan ki klas lekòl isi a rive? M gen Île-à-Vache lekòl, m gen Okay. Ok, ok. Sa vle di lè pa gen klas isi a, pou lekòl isi a rive sou katriyèm ane. Non, sou twazyèm ane. Li rive ou menm, lè l rive sou twazyèm ane a, ou menm, si w ka voye li Lavach oubyen ou ka voye l Okay, ou voye l. Ok, ok, ok. Men ou pa konn ide de konbyen moun k ap viv sou zile a? Non, ou pa ka konnen, paske gen anpil moun sou zile a. Sa yon kaye pou moun ta pran, pou ta konn konbyen moun k ap viv, ou pa ka konnen. Ou pa ka konnen. Kòman ou rele ankò, ma fille? Wedna Noël. Wedna, Wedna Noël. Ki klas w ap fè? Premye ane m pral fè. W ap fè premye ane? Gade m. Gade m. W ap fè premye ane sou zile a? Wi. Ok. Ou renmen zile a? Ou renmen viv la? Wi. Enben ok, manman. Ok, cheri. Anben, m la toujou, n ap wè avan m ale kanmenm. Anben, ok. Dakò, cheri. Ok. Oh, sa se lambi. E papa w ki kenbe lambi sa yo? Wi. M pa janm konn kòman yo pran lambi non. Yo mare nan filè a. Wi, yo mare nan filè a, men m pa janm konn se konsa yo kraze l. Ou ka bouyi l tou. Ou ka bouyi tout bagay sa nèt? A tout po a. Lè sa kòman ou retire l? Ou frape l konsa. Oh, ok, ok. Netwaye l, netwaye l. Netwaye l. Kòman ou rele ou? Noël Rose Gerlande. Rose Gerlande? Wi. Ok, donk ou fèt sou zile a ou menm? Si e sou zile a m fèt? Ya. Wi. E depi lè e la w ap viv, ou pa vin kite zile a? M te kite men pa t gen, te vin pa t gen klas pou mwen ankò. M te vin al Okay, m fè 3 zan Okay. Apre sa, m vin al Île-à-Vache. M ap fè setyèm mwen Île-à-Vache. Ah, ok. E ou gen yon timoun deja? Non. Ah, se lòt sè w ki gen timoun yo? Yon frè m. Ah, yon frè. Ok. M byen kontan kenbe lekòl la. Wi. Men kisa ou renmen de zile a menm? Se la manman m ak papa m. Se vakans mwen vini. Konsa, lè vakans fini, m al Île-à-Vache. Ah, ok. Sa e li k vyann nan. Wi. E kuit ou pral kuit li la? Wi. Li pale. So this is it. Li ok? Wi. Alright, n ap wè talè.